Hein? Mesye, sa leta ka fè pou nèg sa? Ready? Ready, se sa yo, ready non. Bon, imajine. On nèg konsa, si l pa gen sa yo nan men l, kijan l ap fè manje? Fò m fonksyone, m pa gen zam, m pa fonksyone, patnè m. Ready? Ou konprann? Ay chèf zong. Ou konprann? Ya. Ready? Nou wè l? Fò m fonksyone, patnè m. Ready? Leta li menm sa l ap ba w. Bon, menm yon ti gode diri leta p ap ba w. Li pou travay pou l manje. Wè la, li gentan manje 3 sa. Li fin manje 3 sa a, bon ti diri a pral ze. Wè jan ti diri a mouri, ti bagay gou. Ready? Li gentan manje 3 sa, kounye a l manje yon bò nan sa ankò. Wè jan l chita la kounye a la. Zam ni k ka sove l la kounya li pa ka kouri. M pa soti deyò la, m pa gen kontwòl lapolis yo la men, m bezwen kay mwen ji la men. Ya, fò l bwè ji, bon. E pa gen travay nan peyi a. Non, non, nèg yo pa bay travay. Wè pwoblèm nan. Nèg yo pa bay travay. Sa pou nou fè, fò nou fonksyone. Non, fò m ap fonksyone mwen menm. Fò n fonksyone. E sa k ban m manje mwen, ou wè sa m di w lan. Ya. Èske yo peye lekòl pitit mwen, madanm mwen, wè sa m di w lan men. Michel-Ange de yon vole, yo met yon piti la, piti sa, ranje w pou ba nou manje. Si w pa ba nou manje, w ap pi cho ke Michel-Ange Déon. Non, m pa met misye cho men. Ya, sa se kach. Misye cho men, sou ta solèy pa ka pase men. Ya, sa se kach. Yeah, pa cho non.